Radyo Cho a cho li cho, nèg lòbèy do cho wi cho. Radyo Cho a cho li cho, nèg lòbèy sou tout rezo. Radyo Cho a cho li cho, nèg lòbèy ba w tout zen yo. Radyo Cho a cho li cho, nèg lòbèy DJ k pi cho. Nèg lòbèy cho. Chak lendi on YouTube. Nèg lòbèy cho. Like, comment and subscribe. Nèg lòbèy cho. Di fanmi w ak zanmi w. Nèg lòbèy cho. On sèl nèg lòbèy pou tout on mond. Nèg lòbèy la. Yes, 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 yes. Nou konn sa l ye deja. Nèg Lòbèy Show! Show moman, chak lendi 5 è PM, Nèg Lòbèy Show. Bip, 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 bip. Bonjou, bonswa tout moun. M ap salye nou. Nou konn sa l ye deja. Non pa m DJ Shonny Mix, Nèg Lòbèy la. On sèl Nèg Lòbèy pou tout yon mond. Pa gen de, pa gen twa. Si w jwenn yon lòt Nèg Lòbèy, konn se fake la. Paske ou konnen Chinese yo toujou ap fè fake. Men show, show a kòmanse cheri. Pa gen de, pa gen twa, yon sèl nèg lòbèy pou tout yon mond. M renmen nou tout timoun. E akwoche nou, epi nou pral fè lòbèy, nou pral fè show, se nou ki gen show, anpil zen nan HMI la, anpil zen nan AMI la. American Music Industry a gen zen, Haitian Music Industry gen zen. E san konte la kanal kanal son moman. Kounye a yo di m konsa tout bagay kanpe an kanal. Depi w pa kanal ou pa ladan. Anvan m kòmanse show sa m ap salye Awolo de Miami, mèt show k ap fè lòbèy, nèg lòbèy show. E nou k gen show isit, e nou k ap fè lòbèy. E m ap salye tout staff mwen, tout team mwen, tout moun k ap gade show a. E make sure mezanmi e konsa nou ka sipòte m pa mande nou lajan make sure ke nou subscribe YouTube channel nèg lòbèy la DJ Shonny Mix nèg lòbèy la subscribe YouTube channel sa se konsa nou ka sipòte m banm ti like mwen banm ti comment mwen e chak fwa m fin fè show a m toujou mete e de seri de ti topic de seri de sijè m pale de li son moun ou vle fè ti comment de sijè a ou konn sa m di w la fè ti comment ou pale de li ou konn sa m di w la ann elabore ann enjoy nou. Epi nou konn bagay la deja, e mwen n rekonèt, nou pa rekonèt lòt atis yo, e mwen n rekonèt, so se mwen pou n bay love, se mwen pou n sipòte, epi that's it, n ap antre, m p ap kenbe nou twòp, e fò m antre nan show a la, Nèg Lòbèy Show, e jan nou wè a la, men ni, m gon iPhone 13 nan men m la, e yo di m iPhone 15 lan ap vale teren, pa de moun k ap achte l la, moun yo mande awoyo, iPhone 13 li ye nan moman an. Si w pa gen iPhone 13 nan men w, a voye e anvan m fè show a la m sot depanse 1305 dola tax tou ladan wi paske iPhone nan vann 1200 dola nan moman iPhone 13 Pro Max la li vann 1200 dola e Pro a m kwè Pro a vann yon bagay de 1000 dola epi lè w mete tax sou li bagay m fin mete tax tout bagay pou yo ship li pou mwen lakay mwen nan mansion nan 1305 dola lòt semèn nan la n pral wè nèg lòbèy la avèk iPhone 15 li nan men l l ap fè lòbèy ann avanse e. Yo di m konsa, pwogram Biden nan kounye a, pwogram sa rele pwogram bandi. Pwogram Biden nan rele pwogram dè bandi kounye a. E pa pwogram Biden li ankò, paske se pwogram bandi. Paske yo di m konsa, moun ap soufri, moun serye nan yon peyi ki bezwen kite peyi a ap soufri, bandi ap bagay yo, e yo pa ka apwouve, bandi ap apwouve. Bon tenten. E jan m wè la, genlè Ayiti pa bon. Si bandi ap bay pwoblèm nan peyi, bandi vle kite peyi a. Bon, talè, e nèg lòbèy la pran ba, men desann nan peyi sa, men bon, bandi ap kouri kite peyi. Men cho! Yo di pwogram nan pwogram bandi. E pa de bandi yo pa kenbe la. E nan ayewopò e Okap, y ap mare bandi. Ayewopò Toussaint Louverture nou konnen ki ayewopò nan Pòtoprens lan, y ap mare bandi. Bandi ap pase nan tout ayewopò, y ap mare. Ayewopò Sendomeng, gen bandi k al pase pa Sendomeng, yo still mare bandi. Depi w se bandi, met granmoun sou ou, m pa konn kòman w pral pase pou kite peyi a. Bon, yon bèl peyi konsa w ap byen pase epi w ap kite peyi. Pou kisa w ap kite l la, en? Pa gen bagay konsa, pa gen bagay konsa. Biden di konsa li menm li pa fè pas a moun sa yo, but anyway. Biden pa egare non, gad yon bèl pwogram Biden met deyò. E sa k fè yo di m konsa, Tonton Trump di li menm depi l prezidan l ap depòte tout moun. Pwoblèm. Mezanmi, moun ki sitizen yo, ban m pale avè nou. E polis koupe ti pati sa pou mwen. Ban m pale avèk tout Ayisyen m yo, Ayisyen konsekan m yo, ban m pale avè nou. Sitizen nou ye. Pral gen eleksyon. Nou gen ti fanmi nou, nou gen tout moun ki vin la. But be careful, be careful. Paske Trump di li menm se pi gwo depòtasyon k ap fèt nan lemond antye. Tèlman l pral depòte moun. Moun sou moun. Ou konnen ti depòtasyon k ap fèt yo la. Misye di li menm e pa bagay, nenpòt 10 avyon pou antre tout lasent jounen nan tout peyi, avyon ap vole tout kote, ap depòte moun. Bon. Sa vle di nou pa egare, e gran timoun nou ye. Nou konn bagay yo timoun mwen yo, nou konn kiyès pou nou vote. M pa konn kiyès k ap anfas Biden jiskaprezan, but se, ou konn sa m di w la, se kanpay k ap fèt. So, mezanmi, ann avanse, e nou p ap kite depòtasyon sa fèt, nou p ap kite moun nou yo ale, paske timoun Biden mwen yo, m renmen yo, lè yo vin bò isi a la, yo fè lòbèy, y ap bat kò yo, ou konprann sa m di w la. Epi ban m retounen back sou dosye kanal la, paske kounye a la m wè dosye kanal la la, men m pa konprann. Depi Ayisyen nan yon bagay, e bagay la chanje. E gen anpil fon ki distribiye, gen anpil kòb ki bagay. Menm menm nèg lòbèy la la, m te gentan parèt la pou m al ba yon ti kòb. Bon, jan m wè bagay la ye la, non, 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 non. M prefere pran kòb sa m voye ba yon lòt ti fanmi, m voye ba yon lòt ti zanmi. Non, m p ap ka lage kòb mwen an nan bagay konsa, paske kounye a la m wè tout moun la se bagay pòch yo y ap regle. Se bagay sipèsta k ap fèt sou kanal la la. Bon, m pa renmen bagay, jan m wè bagay la ap fèt. M pa di yo p ap travay non, bèl travay ap fèt, but an menm tan tou, depi Ayisyen nan yon bagay, tèt chaje, bagay vòlè, bagay tèt anba, move kout plim k ap fèt. M wè pil sak siman ap vòlè, sak siman ap disparèt, e sak diri, kisa ankò, lwil, gade tout bagay sa yo, pat tomat, tout bagay sa yo la ap mal pase sou kanal la la. E tandiske ti travayè yo la, y ap travay di, y ap fè efò, mezanmi pa fè moun yo sa. E lòt jou m wè gon dam ki te fè yon bèl jès, li bay chak travayè yo 100 dola, m pa konn si e pewòl travayè yo non, but li bay chak travayè lòt bò a, fi kou gason, e li bay medam yo plis gif, paske medam yo konnen. Lè w gade yon fi pou bòs mason, pou ap voye kout siwèl, se yon bagay enpòtan li ye. Non, sa enpòtan, m renmen sa anpil, e medam sa yo tou, e sa k fè m te di sa tou, m te di nan kanal la menm, si m ap patisipe, gen 3 medam nan kanal la la, chak jou m ap gade, se pou yo m t ap voye ti tchotcho pa m nan. M p ap al voye tchotcho ba, al bay vagabon ranse, pyafe manje, al manje bèl manje lakay yo. Non. 3 medam sa yo, fanm vanyan yo ye, m t ap voye yon ti tchotcho pou yo, pou yo chak. So, si gon moun la k ap gad videyo a la, k ka mete nèg lòbèy la an kontak avèk moun sa a, mete m an kontak ak moun sa yo, m ap voye yon ti kòb pou yo, ok. Nèg lòbèy la ki di sa. Epi nèg lòbèy cho, e nou k gen cho bò isi, se nou k ap fè lòbèy, epi n ap kontinye, n ap avanse. Bon. Lòt jou la, nou konnen Widiana ki te nan bif a matlòt li, matlòt li te voye klowòks nan figi l, bagay sesi sela. Lòt jou la, li pran nèg li la, l ap fete, l ap fè lòbèy, e l fè bèl fèt pou nèg li. Bon, yo di m nèg la kite Widiana. Awey! Nèg la kite Widiana. Men tenten, men m sezi, premye fwa m sezi konsa, mesye. Bon, men menm nan moman la, sa k gen la sou social media, kisa k gen, m pa konprann mwen, TikTok, Facebook, Instagram, tout kote cho, m pa konprann. Lentini patnè pa m tout tan. Ou konn sa deja, fotografè moman. M pa konprann sa k gen la, sa k genyen, en? Men kounya la yo di m nèg la di li pete koken, ansyen fanm nèg la di li menm nèg li te toujou ansanm avè l, se yon ti kou l te bay Widiana. Men cho! Men sa k social media tande, m te pale nou, m te di nou menm, depi m fè cho m nan, e m wè gen anpil moun ki di m konsa, depi yo poko wè nèg lòbèy cho, kè yo kase, depi yo poko wè cho a upload pou 5 è a, kè yo kase, yo panse nèg lòbèy la bay vag a cho, wè cho sa banm di nou yon bagay, cho sa la pou 2100, cho a pap kanpe, m konnen yo gentan fè bagay pou yo fè cho a kanpe, pou yo fè studio a kraze. Studio sa yon milyon dola studio nou wè bagay gen ekipman gen bagay e nèg lòbèy cho, cho sa paka kanpe nap avanse cho a paka kanpe ok Widiana e baby girl met granmoun sou ou m pa konn sa wap fè e kanpe kanpe goumen l ye tande matlòt rive sou ou but kanpe goumen l ye m pa konn kòman wap fè bagay yo m pa konn kòman wap jere bagay yo. Kanpe goumen l ye. E nan moman la m pa tande pale de bwa kale menm. Te gon bagay bwa kale, bwa kale. Bon, moun yo t ap bay moun bwa kale, bwa kale. Kounye a la se yon kesyon de kanal, kanal, kanal. Men mwen m ayisyen petèt. Wè si m pa t ayisyen, tonnè kraze m. Si m pa t ayisyen m t ap regrèt. Se bagay nou toujou gen slogan, toujou gen, kounye a di m se yon bagay de bwa kale k t ap mennen. Kounye a se kanal, kanal, depi w pa kanal. Bon yo menm pran bagay la depi mennaj ou pa fè kanal pou bon bagay yo vire nèt tèt chaje men mwen ayisyen m yo so nou konn sa l deja epi banm fon moute avè nou la nan AMI la byen rapid vit aprè prèske 30 an la yo resi jwenn moun ki vrèman enplike nan dosye Tupac nou konnen Tupac yon gwo rapè ameriken e misye menm ki ou konn sa m di w la ou pa ka pale de hip hop pou pa pale de Tupac pou pa pale de Biggie tout gwo nèg sa yo ou konn sa m di w la. Sou yo ou konn anpil moun gade, nèg yo se tankou yon modèl yo ye pou hip hop la so. E aprè prèske 30 an menn, but patnè sa misye tèlman ranse a bouch li, misye rele Kiff-D, yon nèg ki tèlman ranse a bouch li, but yo menm mete charge sou misye paske yo di nèg ki vrèman touye Tupac la, misye pa menm an vi nan moman la, misye yon nèg ki gentan mouri deja, but misye pap menm ka pale pou tèt li. But Kiff-D li menm ki konn story a, ki te la, ki te asiste de seri de bagay, misye genlè te nan machin nan lè yo t ap tire sou Tupac la, misye te nan machin nan Tupac. E nou menm nan show sa nou menm, nou pa bay manti. E sa ke m di w sa, show sa e sèl li pou gade. Pa gen nèg k ap chèche views, k ap wè show sa. Depi nou di yon bagay nou menm, nou gen tout confirmation, nou gen tout bagay. Nou pa lage bagay konsa, nou pa lage speculation konsa, nou menm nou fè travay nou, e nou k gen show. Ok? So, jan nou tande a, e nan moman la, e Kiffy anba men lapolis. Kiffy, sorry, patnè pa m, e but misye, si misye pa gentan fè ti kòb li tou, ba, gade l, ba, misye ekri book, misye ekri yon pakèt bagay. Jounalis te toujou konn ap pull up sou misye, ap mande misye de seri de esplikasyon, e sou lanmò Tupac, paske, jan m di nou an, anpil moun pa janm konnen, e kòman Tupac te mouri, kòman Tupac te bagay. But, kanmenm, e sa k rele yon gwo peyi, menm lè 30 an, 40 an, y ap rive sou ou kanmenm. E depi yo rive sou ou, w ap gen pwoblèm. E sa k fè m di nou sa tou, e Jojo gen pou l jwenn jistis li. Jovenel ap jwenn jistis li kanmenm. Ban m ba yon kout siflèt pou Jovenel. Rest in peace, ansyen prezidan ayisyen an, Jovenel Moïse, e w ap jwenn jistis ou. E nan moman la, ki fè yo kenbe Kiffy nan sans sa la, se bezwen yo bezwen jwenn gwo tèt yo. Kiffy se yon ti sòlda l ye. Jiska prezan, misye pa vrèman menn menn, ou konn sa m di w la, nèg ki vrèman peze gachèt la. Misye se yon ti sòlda l ye, yo bezwen konnen kiyès ki te finance bagay sa. Se menm jan, yo kenbe anpil ti sòlda la nan bagay Jovenel la, bon, yo poko ka jwenn kiyès ki vrèman, vrèman te mete kòb, te bagay pou voye touye Jovenel Moïse. So, Jovenel Moïse, e, yon jou kanmenm, e, w ap jwenn jistis ou, ou konn bagay la deja. E nan menm tan sa tou la, jan mwen m ap di nou an, e, nou gen Fantom. Lòt jou m wè Fantom kriye, e kè m fè m mal pou misye, man, paske wè sitiyasyon sa, se yon sitiyasyon kriyèl li ye. Imajine w, nèg la yon gwo atis li ye, anpil chaje talan. E Fantom t ap viv Miami tout epòk kovid la, anvan misye kòmsi vrèman pèdi bagay, e immigration, nou konn sa m di w la, imigrasyon, pou l al rete Santo Domingo. Misye pa ka rete Etazini ankò. So, misye t ap byen vire bò isi a la. Bon, kounya pou w wè la, kounya nèg sa la nan Sendomeng, l ap kriye tankou ti bebe. Paske w konnen Sendomeng, e, lè w gen viza, se youn. E Fantom gen anpil biznis lòt bò a. Yo di misye gen barbershop, misye gen lòt ti bagay li fè. Epi misye gen studio, e, Tapajè Record, nou konn sa deja. Menm jan menm gen Nèg Lòbèy, Nation Empire Record, nou konn sa m di w la. Nou menm gen bagay tou. M gen bagay tou nan menm nan New York, tande, pa yon sè, tande. E Fantom di konsa li menm, le jou yon rapè ta bon sou li la, l ap bay 100 000 dola. Bon, m pa konn ki rapè k ap pran l, genlè m ap rele Nati, men m fè Nati antre Fantom bay, men m kwè nan Nati. Menm m ap fè Nati antre Fantom tankou e Fantom, e 100 000 dola sa genlè pa pou ou, paske menm ban m di w yon bagay. M pral prepare Nati la, m ap met Nati devan w, e si w ranse, m ap double kòb ou a. Epi m pran ti 100 000 dola w la nan men w. Men m ap parèt a Nati a 200 000, oke? E mwen nèg lòbèy, nou k gen cho isi, e nou k ap fè tenten. Oke? Fantom. E yo di m gen anpil rapè la, tankou PIC k reponn Fantom, PIC di li menm sa e ti jwèt li ye pou li, li deja pran kòb sa nan men Fantom. So, m pa konn si Fantom ap ba do a nèg yo vre. Èske PIC gen 100 000 dola tou pou l pull up? Bon, sa yon pwoblèm. E PIC, pwoblèm ki genyen menn, m te ka lage yon ti kòb sou ou, but monchè, ban m kenbe kòb la pou atis pa m nan pito, ban m lage l sou Nati wi man, atis pa m li ye jere, ban m lage yon 200 000 pito, l ap pi bon, PIC. E chèche manager, chèche bagay, bagay, m pa kwè w gen kòb sa non pou w pull up devan Fantom. Fantom ka gen ti money sa nan men l wi. But, ou poko gen bagay sa nan men w menm tonton. E ann avanse, e nou gen show isi. E pandan n ap pale de rap Bado, ban m tou pale de Remy Ma Papous, nou konnen nan biznis ameriken an la, m konnen anpil ti youngster m yo la, ti bredjenn mwen yo la, nou konn kiyès ki Remy Ma, nou konn kiyès ki Papous la, yon rapè freestyler misye ye, ou konn sa m di w la, misye toujou ap sipòte madanm li ki se yon rapez tou. E manmzèl back in the day, se youn nan moun, jiska prezan, misye, manmzèl toujou travay avèk Fat Joe, Terror Squad, nou konn team nan rele Terror Squad, Laying back, laying back, gwo mizik, ou konprann? All the way up! Manmzèl toujou byen lage nan mizik yo, manmzèl toujou byen, but manmzèl genlè gon ti freestyler nan show l te konn ap fè a la, yon show bagay rap bado, genlè gon ti freestyler ki t ap fè bagay yo sou kote, sou Papous, Papous pa konnen. Epi lòt jou, ti freestyler a li menm, li genlè pa anvi kenbe pawòl ankò. M pa konprann freestyler sa yo menm, nèg yo ranse papa. Epi freestyler a tonbe pale. Anmwey! Mechan! Wè show sa, e sa m di nou an. Show a gen zen ladan, li gen bagay ladan. Chak lendi, m ap pote bagay pou nou, m ap ba nou bagay. Yon sèl bagay pou nou fè pou mwen, pou nou sipòte m. Subscribe channel la. Channel Nèg Lòbèy la gentan a 1400. Wè la, men Bob Kayou fèk jwenn plak li la, Bob Kayou ap rele anmwey 100 000 subscriber. Mezanmi, Fè nèg lòbèy la rive a 100 000 subscriber tou. Kòmanse pataje show a. Kòmanse di zanmi nou, fanmi nou, tout moun subscribe, subscribe. Fè nèg lòbèy la gen plak li tou. Lòt semèn lè m vin nan show a la, pou m fucking mete plak la la, ou konprann? Nèg lòbèy plak. Ou konprann? E konsa n ka sipòte m. M pa mande nou lajan, m pa mande nou on dola. Men nèg lòbèy la deja gen kòb li deja. Wè show sa bon lòt semèn nan, m pral kòmanse bay kòb nan show a. E m vle moun kòmanse rele tou. Nou pral upgrade show a la nèt, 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 nèt. Wè producer, men sou sa n ap travay la pou nou upgrade show a. Ou konprann sa m di w la? Nou pral upgrade show a, nou pral fè bagay yo nòmal, nòmal. Mezanmi, nou konn bagay la deja. So, pataje, like, comment, epi fè nèg lòbèy la rive a 100K, epi pou m gen ti plak YouTube mwen an tou. Epi ou konnen, menm si on nèg konsa m ye, epi m ap fè lòbèy. Men sa k nèg lòbèy la. E Bob Kayou, e congratulations my friend, e bèl bagay man, nou travay pou sa, paske gen anpil bann gwo djaz nan HMI la, jiskaprezan la, nèg yo poko janm gen plak YouTube. Ou konprann? Tout lajounen y ap kriye la. Patnè pa m, Ti Joe Zeni kreyòl la, m pa kwè Ti Joe janm ko gen plak YouTube li. Chak jou l ap kriye la pou yo follow l, pou yo sesi. E Roberto Martino tou, ansyen patnè m. E jiskaprezan, nèg yo still poko gen, m pa kwè nèg yo still gen plak YouTube yo. So, y ap travay. Gade de seri de gwo djaz ayisyen, nou fòkè. Men nou fòkè anpil, wi. Gade, nou still pa bay nèg yo, nou still pa bay nèg yo love. N ap tande mizik nèg yo chak jou, on ti subscribe, on ti klik pou annik fè biw, that's it. Nou pa vle bay moun nan. Pa fè sa, e bay moun yo bagay la. Epi, nou konnen, men menm nan show sa, de medam sa yo, e de medam, e m toujou ap target yo, ou konprann, e back to back, depi m lage l la. Blondie Ferdinand, lòt jou, k ap fè on ti live, k ap moutre kòman yo manje zuzu, e Blondie still pa ka manje zuzu. Blondine bezwen moutre moun kòman manje zuzu, e Blondine pa zuzu ase pou l manje yon zuzu. Woy! Men cho, e sa m ap di nou, show a la pou 2100, paske toutotan gen zen, toutotan gen bagay, menm gen show nan menm. Ay di show sa pa ka kanpe non. Mezanmi, timoun, nou pa bezwen pè, show a pa ka kanpe. Show a e show nou l ye, but show sa pa ka kanpe. Ok, show nèg lòbèy la rete nèg lòbèy show. Ok, li pa ka kanpe. E Blondine gen foli manje zuzu. E lòt jou nou wè Florence k ap fè manje. M pa konn si Florence konn fè manje, paske m pa goute manje a. E Florence ba nou yon manje tèt chaje. E bon, yon makaroni oubyen yon spaghetti? E sa l te ye ankò? E polis koupe sa. Sa l te ye ankò? Makaroni oubyen, m kwè makaroni. E Florence e k ap moutre moun, li gen tout dwèt li, li gen 10 dwèt li, 5, 5 fè 10. Tèt chaje. E Florence bliye kontwole zòtèy pye l tou. E 20, e 20 l ye. Lè w mete 10 anlè, 10 anba, sa fè 20. Ok Flo, e m renmen nou anpil, men m pa gen pwoblèm, m pa nan bif a okenn moun papa, m pa nan bif a okenn moun, m renmen tout moun, e m ap ba nou love nou, nòmal nòmal, nou konn sa l ye deja, e nèg lòbèy show, show moman, e jodi a la, jan m te di nou an, m pa vin kenbe nou twòp nan show a, se pase m t ap pase, e prezidan Abinader, atansyon, atansyon, ayisyen pa konn nan jwèt, ok, lòt semèn la, ou ka bwè dlo bouch ou, paske ayisyen pa nan jwèt, kote w wè nou kanpe la sou kanal sa la, wè m retounen sou dosye sa. Atansyon, atansyon, be careful, ok? E n ap avanse, e kounya la, e show a m mete yon lòt ti pati ladan kote ke m ap di nou de seri de ti movie, lè movie yo soti tou, movie k ap mennen, movie sou Netflix, tout bagay sa yo, ou konprann? E si nou gen suggestion tou, ou konprann sa m di w la, nou vle di m de seri de bagay k ap mennen, k ap bagay, ekri yo nan comment lan, ou konprann sa m di w la, epi make sure ke nou subscribe, e subscribe e paj mwen an, make sure ke nou follow m sou Instagram, e nèg lòbèy la sou TikTok tou wi, nèg lòbèy la, depi w nik ekri l biw biw, that's it, nèg lòbèy la m sou TikTok, m sou tout kote, so TikTok mwen nan ap bagay la, make sure ke nou follow m, ou konprann, Instagram mwen, make sure nou follow m, ou konprann, n ap wè tout sa m ap regle, tout sa m ap fè, epi movie k ap mennen nan moman la, gen 2 bèl movie la, m oblije pale de yo, e Expendable 4 a, m wè trailer yo deja, but m poko al nan movie an m gade l, ou konprann sa m di la. Even though m tande nèg lòbèy la milyonè, men m pa ti san e nan movie day mwen m ale aba, lè m a di, movie an cheap anpil. E nan movie day m ale, m pa depanse kòb mwen konsa. E nèg lòbèy la gen gwo investment l ap fè. E nou pa depanse kòb nou nan nenpòt bagay, e nan investment nou depanse kòb nou menm. Expendable 4 epi Equalizer 3. Equalizer 3, Expendable a nou konn kiyès ki fè l deja, e nou gen, kòman patnè sa rele? Nèg ayisyen toujou rele, misye rele Silver Stallone, but ayisyen toujou rele misye Rambo. Ayisyen depi yo ba w non, yo fin avè w. Yo pa bezwen konn bon non w non, yo fin avè w. E menm jan avèk Arnold, yo just rele misye, lefètke l fè Terminator, yo konn non yo te bay Arnold wi. Epi yo fin avè w. Depi ayisyen ba w non, non sa tou rete. Yo toujou rele, poutèt misye fè yon fim ki rele Rambo, yo tou rele misye Rambo. Epi gen anpil bann lòt gwo aktè ankò, nou konn sa l ye deja. Patnè transpòtè a, tout moun sa yo, 50 Cent nan movie an tou. Bèl movie, bèl movie. E si nou poko gade l, al gade l. Men menm tou, nèg lòbèy la, e semèn sa la, nou konn sa l ye a, jodi a la, lendi, show drop, e demen si Dye vle la, madi, m pral gade fim sa yo. S'il le faut, m ka gade tou lè de. Equalizer 3 a, nou konnen Denzel Washington, yon gwo bout tonton atis, from Hollywood, black American. E misye fè bèl movie, epi nou konn sa l ye deja, n ap avanse, men cho. Epi, bon, m sanse rive nan fen show a la, e kote ke m gon topic m anvi pataje ansanm avè nou. E polis, koupe ti pati sa. M pral mete l sou paj mwen, e chak ti tan, fò m koupe ti pati sa. E ban m di nou yon bagay ti mesye. A ti mesye m ap pale, ti medam yo ladan tou wi, but m pral switch li aprè. Men topic la, topic of the show, konsa m rele l. Si w gon fi ki pase plis ke 35 nèg nan lavi l, èske w ap marye avèk fi sa? Paske gon bagay la k ap mennen la nan endistri ameriken an la, kote ke yon patnè ki pran yon fi l al marye avè l, e fi a pase plis ke nenpòt 35 motherfucker, eskize m ekspresyon an, 35 nèg. Yo di m fi sa, stock market li bese, manmzèl pa gen makèt menm ankò, e patnè a marye avè l, gen nèg ki di yo t ap marye, gen nèg ki di yo p ap marye. So, e sou kisa w ap base tou pou marye ansanm avèk fi sa? E menm jan tou pou medam yo, ban m switch li. Si nou gon nèg ki pase 35 fanm, èske n ap marye ansanm avè l? Bon, m konnen sa a li menm, sa pi bagay wi ke fi a. M konnen gen medam ki pral fè ti diskisyon. Mezanmi, pran ti bagay sa la, ann pale sou li, men dosye a. Si w gon fi ki pase plis ke 35 nèg, èske w ap marye avèk fi sa? Èske fi sa ka vin madanm ou? Èske fi sa ka vin bon madanm ou, manman pitit ou, tout bagay? Ann ale, men cho, nèg lòbèy cho. Wè topik sa, m bay kredi tou Nati, se Nati ki pote topik sa pou nou. Nou konn sa deja, pwodusè moman an. Epi m ap salye tout moun, Police Beat, Gary 9 Nuit, Lantini, tout moun nèt, salitasyon spesyal pou nou, Aolo de Miami, epi ti mesye PSCSM mwen yo, nou toujou ap fè jalouzi, epi Gino k ap ban m bèl design, nou konn sa l ye deja, nan moman lè nou wè m bèl konsa, nou wè nèg lòbèy cho, nou wè tout bagay, nou konn sa l ye deja, Gino cheri, foutbolè moman an, soccer player moman an, epi n ap avanse, epi. Avan m fini show a, fò m salye, fò m big up de twa sponsor. JB Transportation and Moving, nou konnen ki nan Delaware. E nèg yo pa gen pwoblèm, yo ka vin move ou la jous nan New York City. Ou konn, si w ap kite kay sa la, ou pral nan lòt kay sa la, nou konn sa ye a JB Transportation, rele yo nan 302 727 68 83, JB Transportation and Moving. Gibbens, wè, men show, depi ou pase nan show sa, biznis ou pral mache, ok? Epi nou konn sa ye deja Plezi 360 Photo Booth. Nou konn sa ye a DJ Son Mix. Depi w bezwen 360 pou tout bagay, batèm, kominyon, gradyasyon, whatever sa l ye a. Lè w book DJ Son Mix pou vin jwe pou ou, ou konnen, make sure ou gen 360 tou paske DJ a li menm lè l jwe, l jwe bèl. On bèl ti gason k ap jwe bèl. Depi m ap jwe, fò m jwe bèl. Ou konprann? Make sure mete ti 360 photo booth ou. Ou tou book DJ a avè l tou, y ap ba w full package, ok. Men menm avèk Owner a, e konsa n ye, patnè nou ye, n ap tou ba w pou yon sèl pri cheri. Lantini photographer, patnè pa m tout tan, Joe Promo, e Master Cargo Service, nou konn sa deja, Manager Izna, e yo gon kago la ki pral Ayiti la very soon, nenpòt sa w bezwen voye Ayiti, nenpòt sa w bezwen voye a, rele 516 830 74 23, Master Cargo Service, nou konn sa l ye deja, epi. Baw! Epi pa bliye chak vandredi bouyon an se Izna Bouyon li ye cheri nan Rockville Center. Epi chak samdi maten Claudia Pate manadjè Greg. Mesye ala show gen sponsor papa. Bon nou konn sa deja. Epi make sure nou stream mizik Nèg Lòbèy la, Nèg Lòbèy Show. Mizik lan bèl mizik li ye. Nou konn sa deja. Atis mwen voye mizik mwen pou mwen. Li mete bagay 2 medam la gade. Yo byen lage epi police beat byen fè beat la, byen koud beat la. So, m pap kenbe nou twòp, m ap tann nou pou yon lòt show, Nèg Lòbèy Show, m renmen nou tout, peace, like, subscribe, ban m love la tout kote nan tout medya. On sèl Nèg Lòbèy pou tout on mond. Biww! Gad cho cho a cho li cho, nèg lòbèy de cho wi l cho. Gad cho cho a cho li cho, nèg lòbèy sou tout rezo. Gad cho cho a cho li cho, nèg lòbèy bo tout zen yo. Gad cho cho a cho li cho, nèg lòbèy DJ k pi cho. Nèg lòbèy cho. Chak lundi on YouTube. Nèg lòbèy cho. Like, comment and subscribe.